lòt gwoup yo. E fò m di nou peyi an, nou rankontre avèk tout gwoup ki nan opozisyon an, sof Lavalas. E nou te opte pou te gen yon tranzisyon 1 an. Finalman nou nan diskisyon, negosyasyon. E poukisa sof Lavalas? Non, paske anpil fwa yo envite yo, yo pa patisipe nan diskisyon yo, oubyen yo gen pozisyon pa yo, paske yo menm yo gon lòt. Èske w te fè tantativ lan alò? Non, se pa mwen menm. Men Lavalas gen pozisyon, Lavalas di yo menm se yon gouvènman de sali piblik yo bezwen. Yo pa nan kou kasasyon, men fò m di w byen, 95 pousan moun k ap diskite, negosye yo dakò avèk kou kasasyon, fò m di w sa an gwo. Donk sa vle di ni nou menm nan nivo Pitit Desalin, ni lòt gwoup lan nan sa n ta ka rele opozisyon pliryèl lan, nou antann nou sou Lakou de kasasyon. Lakou de kasasyon, tout moun nèt gen de sèl. Dezyèmman, Desalin te vin avèk yon tranzisyon 1 an, men aprè diskisyon avèk lòt gwoup yo, nou rive nan yon tranzisyon 2 zan. Answit, nou te di nou pa dakò avèk premye minis, nou te bezwen yon sipè minis pou nou te evite gaspiyaj Leta a. Ebyen, aprè tout diskisyon yo, finalman nou dakò pou gen premye minis lan e nou dakò pou gen yon gouvènman de 13 manm, de 13 minis, eskize m. Aprè sa, nou gen tou kesyon eta jenero yo, paske pèp ayisyen an ki sa l bezwen? L ap tann yon tranzisyon ki pou vini 1 avèk yon inisyativ pou n kanpe ensekirite ki jeneralize anndan peyi an, pou n konbat pwoblèm grangou e pou n òganize yon eta jenero rapid, sa n oubyen yon konferans nasyonal souvrèn, oubyen tou sa n rele tou inisyativ ki dwe pran pou rezoud pwoblèm kesyon fon Petro Karibe an epi mete yon CEP deyò. Sa vle di, lefè ke anndan dokiman yo nou gen, nou jwenn sa yo, sa m di w la yo, nou kontan. Nou jwenn kòman yo kesyon ensekirite a, pwoblèm grangou e pwoblèm eta jenero souvren oubyen eta, oubyen konferans nasyonal souvren, eskize m, epi tou pou n poze jalon pou kesyon jijman fon Petro Karibe an, epi pwoblèm CEP pou al gen eleksyon pou gen otorite ki eli. E nan sans sa a, fò m di w byen, m kwè nou gentan esplike peyi an, gen anpil pa ki fèt, m kwè yè te gen ti diskisyon k ap fèt pou n finalize dosye e menm nou swete pou gen yon sèl dokiman ki reflete ide tout moun, ki reflete revandikasyon tout moun, men pi gwo revandikasyon nou, m te vle di an gwo, se pou peyi Dayiti, se pou pèp ayisyen an. Si Ayiti gen de syèl, si Ayiti byen, se pou l byen pou tout moun. Si Ayiti se yon paradi, se pou l paradi pou tout moun. Si yon lanfè tou, se pou l lanfè pou tout moun. Sa vle di, nou dakò pou tout moun viv an pè anndan peyi a. E sa k fè, ou wè maten an, m sot pale de kesyon diktati mache an, mesye boujwa yo, se pou yo pran konsyans, gen nan yo ki pwogresis wi, men se pou yo tande larezon, se pou yo konsyan fòk tout moun gen dwa pou fè biznis anndan peyi a, se pa sèlman yo ki pou pran monopòl mache a. E se kesyon monopòl mache a ki mete nou nan sitiyasyon sa nou ye la jodi a. Se sa k fè mwen nou klè sou sa e m kwè nou gentan ap avanse trè byen e jiska sèt prezant minit, bagay yo ap ale trè trè byen. Sou lakou de kasasyon an, senatè Moïse Jean Charles, donk nou konnen konstitisyon an pa prevwa lakou de kasasyon e dayè nan sa n pral rive la, li pa prevwa ankenn kote nan konstitisyon an. Donk, èske se prezidan lakou de kasasyon an nou vize oubyen gen yon lòt, se son lòt jij? Kouman, sou kisa deja nou antann nou? E premye bagay, Pitit Desalin, nou mete yon baliz nan diskisyon yo, prezidan kou kasasyon an nou pa dakò avè l. Ok? Sa w pa dakò? E Sylvestre, nou pa dakò avè l. Nou pa dakò avèk Sylvestre. Ok, mwen menm, nou menm Pitit Desalin nou mete yon baliz sou sa. Nan tout diskisyon n ap fè yo, nou di, n ap pran moun nan kou kasasyon, men nou pa dakò avèk prezidan kou kasasyon an. Sa se 1. Dezyèmman, m kwè, nou menm, kisa gen? Gen dokiman ki prepare. Avan nou menm Pitit Desalin nou siyen dokiman yo, fò n klè avèk tout moun, ki moun ki pral prezidan, ki moun ki pral premye minis. Nou pa pral siyen yon dokiman, epi yo pran l yo al avè l, epi pou y al ban nou sa yo vle. Nou pa vle sa. Pitit Desalin dakò pou n tande larezon, pou ba yo diskite devan nou. Men nou pa pral oze pou n di men ki moun nou vle. Men la, nou pa ret anpil jou la pou 7 fevriye 2021 an. Kòman? Non, m di nou pa ret anpil jou. Pa ret anpil jou, men m di w yè nou fini, yè se te yon dènye touch nou t ap mete, diskisyon ki pral fèt jodi a, petèt se sou sa a nou pral fè l. Apre sa, n ap vanse trè byen, e fò m di w byen, pandan moun ap tande nou la a, nou pi sa nou mande pou minis yo touche, men yo pa gen dwa gen frè. Frè yo pi wo pase kòb y ap peye yo nan ministè yo. Nou kwè ke l te enpòtan. Maten an, pa rapò Non men, ki pral baz legal ekip sa a? Ki pral pran tèt peyi a? Gen plizyè baz legal. Konstitisyon an klè wi. Konstitisyon an di, si tout fwa prezidan an li pa kapab, oubyen prezidan an gon pwoblèm, swa li viktim, swa manda l fini, yo poko fè eleksyon. Kidonk, se premye minis li an ki ta dwe ranplase l si l te fè ennan, dezan, twazan, katran. Sepandan, si l pa fè dezan, twazan, katran, oubyen manda l fini, pa bliye, pou le moman, pandan n ap pale la, pa gen yon premye minis lejitim. Premye minis ki la pa t pase devan palman an. Jodi a, palman an tou disfonksyonèl. Se sa k fè w wè, nan kesyon kou kasasyon an, nou gen de moun ki, gen de avanse ki fèt, ki menm di, èske pa gen posiblite pou nou ale nan yon lòt enstitisyon? Sa vle di deja nou pa t nan konstitisyon an, se sa w vle di nou la? Non, non, nou menm nou klè, nou di nou prale nan kou kasasyon. Dayè, genyen konstitisyon 1987 lan, yo amande vèsyon fransèz lan, men vèsyon kreyòl la pa te janm amande. Alòske vèsyon kreyòl lan, li di se pou n al nan kou kasasyon. Dezyèmman, li te fèt deja anndan peyi an. Pi bèl eleksyon ki fèt anndan peyi an, se kou kasasyon ki te fèt, ki te fè l. M kwè tout moun te tande. Wi, men si n al nan vèsyon amande a, si n ap teni kont de vèsyon amande a, se ta dwe prezidan lakou de kasasyon, vwala ke nou di nou pa, ou di ke w pa vle l li menm. Non, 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 non. Vèsyon amande a tou pa di prezidan kou kasasyon. Sèl bagay, n ap chache yon solisyon ki pi pre konstitisyon an, n ap chache yon solisyon ki te fèt deja anndan peyi a. Se yon fason pou n pa izole nou de konstitisyon peyi a. E jodi a, m kwè nan nouvèl konstitisyon ki pral gen an, konstitiyan yo, yo pral mete jalon. E pa jalon fo konstitisyon, mete de fraz pou moun kontan, non. Yon konstitisyon ki pral mete amoni antre tout pitit peyi a, pou nou ekate kesyon moun anwo, moun anba, moun geto avèk moun Petyonvil, kesyon moun seksyon kominal, moun nan vil, epi pou ekonomi an pa chita nan men yon sèl gwoup moun. Atravè konstitisyon an, n ap pral mete amonizasyon antre tout pitit peyi a, ke moun tou ki nan dyaspora yo, pou yo gen plas yo sur le plan politique, sur le plan économique anndan peyi a. Jodi a, nou fè bon avanse e n ap kontinye avanse. Dakò. E ki pral wòl Sena Repiblik lan oubyen tirès Sena nan mizanplas ekip tranzisyon an? E jodi a, yon dènye desizyon ki pral fèt, se de pwen sa yo ki rete nou. Nou pral analize sitiyasyon sa a, Guerrier Dieuseul. N ap gen pou nou regade konstitisyon peyi a nan tranzisyon 2 zan. Oh! Guerrier Dieuseul, tande byen sa m di w wi. Jodi a, kisa pèp la ap mande? M sot repete l pou ou, se sekirite plenè, sekirite manje, sekirite lopital, sekirite lekòl, sekirite abita, sekirite lari ak byen. Epi, pèp la di, koupe fache avèk sistèm eksplwatasyon avèk esklizyon sa a. Epi pèp la pale de jistis sosyal. Se atravè yon nouvèl konstitisyon pou nou mete l. Epi pèp la di, rekouvreman diyite ak souverènte nasyon an. Sa vle di, se atravè eta jenero oubyen sa n rele konferans souvren an e ki nou pral ensere, nou pitit Desalin yo, nou pral ankouraje bagay sa yo antre anndan sa n rele konstitisyon ki pral fèt lan. Epi nou pral redefini liy nou, nou pral redefini koperasyon nou, nou pral redefini diplomasi nou, nou pral redefini kesyon desantralizasyon nou e nou pral redefini tou sa n rele diyite nou, sa n rele entegrite nou atravè yon nouvèl konstitisyon. Sa vle di, se manman penmba a, tout tranzisyon ki pral fèt, se konstitisyon an ki pral yon lòt gid, ki pral revele nou se yon peyi souvren e ki pral di se sa k peyi Desalin nan e ki pral pwone tou yon lòt drapo, drapo nwa e wouj la. Se sa m te ka di an gwo maten an sou antèn Radyo Karayib. Lè fini toutalè, senatè, piske n konnen ou genyen de lòt randevou, e ki pral wòl Jovenel Moïse nan mizanplas tranzisyon an, paske kanmenm nou pa ka rive annik parèt nou antre nan palè a, gon fason sa pral fèt. Èske diskisyon yo, nou chita sou sa deja, nou prevwa pral gon ekip de pasasyon, kouman nou imajine 7 fevriye an? Ekoute, nou pa ka fè deba otou de sa, sè ke se manda Jovenel Moïse ki fini, Guerrier Dieuseul. Si manda Jovenel Moïse fini, m poko wè sa w di an. E kòm. Senatè Moïse Jean Charles, si manda l fini, donk gon fason pou sa fèt. Se pa annik rete epi gon gwoup moun ap rantre nan palè epi yo di se yo ki chèf. Pa vre? Guerrier Dieuseul, atansyon, atansyon. Si Jovenel Moïse li menm, li entèlijan, l ap eseye travay pou l òganize sòti l. Se sa pou konprann. Men si li menm. De konsè avèk nou. Non, li menm l ap etidye yon fòmil pou l òganize sòti l. Paske nou gen tan endekse kou de kasasyon e nou di nou pa vle prezidan kou kasasyon an, men nou gen tan ap travay e nou lanse siyal. Sa fè lontan, Pitit Desalin gen apeprè 4, 5 an oubyen 6 an depi n ap di si n bezwen rezoud pwoblèm nan, ann al nan kou kasasyon. Senatè Moïse, sa w di m nan la, se si Jovenel Moïse te rekonèt manda l ap fini 7 fevriye 2021, paske pou li, se 7 fevriye 2022. Donk, si l te rekonèt l ap fini 7 fevriye 2021, donk li ta pral gade kouman, èske se nan Sena yo prale, èske se nan Lakou de kasasyon? Ekoute, èske Jovenel Moïse tou di manda ap fini 2022? M pa tande sa. 2022, senatè Moïse Jean Charles. Men koze. Li di manda l se 7 fevriye 2022. Men koze. Ah, ou pa janm tande sa? M pa janm tande sa mwen menm. Ah, senatè. Non, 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 non. Men fò nou klè. Fò nou klè, fò nou klè, Gary Desserre. Mwen menm, m te nan Sena Repiblik nan. Tout moun te tande? M te eli pou 6 an. Depi sou 5 an, m retire kò m. Dezyèmman, depi fen 2019, m mande senatè Beauplan, m mande senatè Kato, m mande senatè Ricard, senatè pa m nan pou yo te kite Sena a. 2020, se nou k bay konferans pou n te mande tout senatè yo retire kò yo, se yon fason pou n te respekte konstitisyon an. Se vre anpil moun te li, anpil moun te joure, anpil moun te fache lè m te bay konferans lan, alòske jodi a, ou wè nou gen rezon. Kidonk, nou mande konstitisyon an pou yo respekte l. Se sa nou mande, e m ap di w byen, Pierre Renel oubyen Guy Dessel, se pa de pa Jovenel Moïse y ap mande, men se yon konsta ke n ap fè, kidonk, tout konsta li di klèman manda Kiyès ki fè konsta a? Senatè Moïse Jean Charles, ou di diskisyon yo, yo poko fini, donk nou gen de pwen ankò nou dwe diskite sou yo, sou aprè Jovenel Moïse. Nan diskisyon nou genyen yo, èske nou antann nou deja sou kijan pouvwa a pral pataje, nan men kiyès finans prale, kiyès ki pral pran travo piblik, nan men kiyès jistis la pral ye, etan done genyen yonn nan nou, yonn nan dirijan opozisyon ki di dèke Jovenel ale, pwoblèm kidnapin nan ap rezoud. Ekoute, nou bezwen yon gouvènman pou enspire pèp ayisyen an konfyans. Si w vin avèk yon gouvèneman, se pataj gato, enben ou pral repwodui Privè, ou pral repwodui Latòti anndan peyi a. Nou, m pa kwè nou pitit Desalin yo, nou pral antre nan yon bagay se pataj gato. Nou te lanse yon apèl pou y ale nan sa n rele kad peyi an. Gen moun ki onèt anndan peyi an, gen sitwayen ki onèt pou n ale la a. E nou toujou di sa kapab fèt avèk adezyon moun politik yo. Men nou menm, nou swete e nou ap travay pou sa. Se pa yon gouvènman de pataj gato, nou vini yon tranzisyon de ripti ke nou vle fè pou n kapab pwoteje peyi nou, pou n al rezoud lansanm pwoblèm k ap wonje peyi an. E nou di, premye jalon ke nou gen pou nou poze, se pwoblèm ensekirite a. Ou pa bezwen gwo zam pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Si w konnen se zam ou pral tire avèk moun katye popilè, ou p ap rezoud pwoblèm ensekirite a. Se an amon pou al chè, pou al travay e pou jwenn rezilta an aval. Nou jodi an, pa t kesyon de gouvènman se pataj gato. Si se gouvènman pataj gato, pitit Desalin ap retire kò l e n ap di babay e nou pral relanse batay la yon lòt fason. Nou, nou pa pral antre nan kesyon pataj gato, ta moun pral pran ministè sa. Non, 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 non. M kwè l p ap pote rezilta. Nou bezwen yon gouvèneman ki vini pou rezoud pwoblèm ensekirite, pwoblèm grangou e pou n al poze jalon pou kesyon fon Petro Karibe an, yon konferans souvrèn avèk pwoblèm CEP pou n al fè eleksyon anndan peyi a. N ap pral fini, senatè, ban mwen gade la, paske gen yon oditè ki di mwen mande senatè a, pa egzanp, a ki lè Jovenel ap kite palè a, a ki lè opozisyon ap monte, antouka, sa n ap chache la, mwen menm, senatè Moïse Jean Charles, se kouman 7 fevriye an nan maten pral pase? Wè, èske se lavèy n ap gen pou n pwopoze vini avèk ekip tranzisyon an e ke tout popilasyon an ap konnen l? Ou di mwen se leve n ap annik leve epi nou okouran gon lòt prezidan, gon lòt premye minis andedan peyi an? Ki delè n bay tèt nou pou sa, pou n ofisyalize ekip tranzisyon an? Gen de kesyon moun ap poze se detay yo ye. Ofon, se ke gen yon konstitisyon ki ekri, ki di men kòman pou peyi a fonksyone. Senatè, nou pa nan tranzisyon, nou pa nan konstitisyon. Non, non, bon, non, m ap pale avè w. Nou pa nan konstitisyon. Tranzisyon. Gen de detay. Èske Privert te nan konstitisyon an kòm prezidan? Gen de sèl. Gen de bagay se detay. Se ke. Senatè Moïse, n ap pale la de peyi wi, li pa oblije yon detay. La nou ap pale de manman lwa peyi an, ki pa prevwa sa n ap pale la a tou. Tande. Ok? Paske li pa prevwa ke prezidan Jovenel Moïse t ap fè tout tan sa a san l pa ka fè eleksyon. Nou pa gen Sena de la Repiblik, nou pa genyen depite, nou pa genyen anyen vrèman kòm enstitisyon ki la. Donk li menm gen yon pwoblèm paske si pa t gen pwoblèm, donk pa t ap gen deba sou kesyon 2021, 2022, gon pwoblèm, men nou pa antann nou pou n chita ak moun nou gen pwoblèm nan. Donk nou menm se nou k ap chita ansanm avèk tèt nou ki pa dakò avèk li an, alòske li menm li di se poko dat pa l la sa. 7 fevriye 2021 n ap pale a, se poko dat pa l la, se 7 fevriye 2022. Donk mwen m ap eseye gade ki sa k ap pral pase, kouman 7 fevriye 2022 an, 2021 an ap pase. Guerrier Decel, ou wè ou ban m rezon. Men w repete wi, ou di 1, eleksyon pa janm fèt. Wi, non men non men pa gen depite, se yon ti kras senatè n rete la a. Tande, ban m pale avè w. 1, ou di pa janm gen eleksyon ki fèt. 2, pa gen chanm depite, pa gen sena disfonksyonèl, pa gen majistra, Men se yon konsta. Pa gen kazèk. Sa vle di nou nan yon sitiyasyon de kawo. Tande byen wi, gouvènè bank santral, m kwè manda l fini. Gon pakèt AI, direktè jeneral lapolis AI. E bank santral manda yo fini. E lapolis, yo mete yon direktè polis AI, oubyen yon direktè polis, m te gen dwa di, se pa. Wi, ki pa pase devan sena a, paske. Sa vle di, jodi an. Nou pa gen enstitisyon vrèman. Ok, ou gon peyi ki p ap fonksyone. Okontrè, okontrè, inisyativ n ap pran la a, si se inisyativ pèsonèl, l ap move pou peyi a. Men si se inisyativ ki bon pou Ayiti, n ap vanse ladan l. Nou, kisa nou di? Nou klèman klè ak tout moun, sèke Ayiti bezwen on chanjman nan moman sa a. Sèke nou p ap antre nan detay yo, e m te gen dwa di w tou, Guerrier Decel, sa k ap fèt la jodi a, se pa fristrasyon, se pa fache nou fache, sèke peyi a rive yon kote, nou about. Kidonk fòk gen desizyon ki pran pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Ok. Mèsi anpil, senatè. Bon, dirijan sa mande m. Mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, Guerrier Decel. Mèsi anpil, pèp ayisyen. Mèsi. Dakò. Bon. E menm lè w pa di m, èske se lavèy 7 fevriye an n ap gen ekip tranzisyon an, n ap konnen l, oubyen se aprè? Donk, gon flou la, senatè Moïse Jean Charles. Mèsi anpil.